Nan videyo sa nou vin pale w de Mechans-T ki rive beef King nan nan dènye track ke l soti a la e anpil pale ap fèt. Nou konnen depi yon moun beef King lan, li pa annafè ak Wendyy, men swadizan ke se chinwa yo li leve nan nich yo. Nou gen pou nou pale w de Djaby Rockfam ki bese byen ba pou l di ke Fantom fò anpil. E nou konnen ke mesye sa yo pat gen yon gran amitye antre yo, but Djaby rekonèt ke Fantom se yon papa vrèman. Nou gen pou nou pale w de Franco Love ki di li pa panse y ap bòykote l, se paske l pa fè hit vrèman. Li admèt li pa fè hit, li pa ta dwe jwe pwogram nòmalman jan tout atis ki fè hit yo ki gen mizik k ap mache nòmalman yo. But m pral mete ti bout videyo kote Franco Love ap esplike nou tout bagay an detay, n ap plis konprann. Donk, ou menm ki nouvo sou chanèl la, pa bliye abone, sifi ke w tape subscribe nan ti bouton wouj w ap gade anba de paj la, epi peze ti klòch la pou w pa rate okenn nouvo videyo nou ki pral pòs trè byento. Se sèl fason w ap ka sipòte nou pandan n ap ba w ti bout videyo ki trè trè enteresan. Pwomotè pa vrèman rele ou pou pwogram. Èske w panse gon bòykotaj nan sans sa vrèman? Non, m pa panse gen bòykotaj. Mwen, m pa nèg ki janm kwè moun ka bòykote m. E, paske pou m te vin Franco Love la, se pa yon moun ki te di m met tèt mwen deyò, li pral ede m avèk sa li genyen, li pral fè m jwe, li pral fè m dis, li pral fè m dat. M fè ane 2019 la m te jwe anpil, lè sa m te fè jòf. So, m panse, toutotan w wè yon atis pa afiche anpil, se petèt siksè w pa genyen. Sinon, se Blaze One sèlman ki t ap afiche. E Blaze One pa afiche. Si se te pou tèks, si se te pou bèl kout plim yo t ap afiche moun. Yo afiche moun pou mizik ki fè hit. Se sa k fè nan yon ti kras tan, Ann di Beat fè yon fè siksè, yo afiche l anpil pou tout moun vin danse. Lolita, Donk, sa vle di, mizik lan fè siksè, tout radyo, tout entènèt, tout moto, se li y ap chante. Pwomotè a twouve li nesesè. Si se li tout moun ap chante nan lari a, fòk yo rele Andy Beat vin jwe pou l satisfè piblik ki renmen mizik sa a. Se pa kras bòykotaj, m pa janm kwè nan sa. Pou ou, yo pa bòykote? Non, mwen moun pa bòykote m. M pa pral di pyès moun bòykote m. Mizik mwen ki pou gòl. Depi mizik ou gòl, ou ka ti sesi, ti sela, ti wiski, ou pral di pa gen sa k di nan bagay sa la. Ki mòd li fè siksè. Èske nou dakò ak Franco Love? Jan nou sot tande l lan, se konsa ke Franco Love li menm, li afime ke yo p ap bòykote l, li santi l twò anfòm pou yo ta bòykote l, but li di li pa gen mizik k ap fè. Jan nou sot konstate l nan ti bout videyo sa, se konsa Franco Love li menm, li te pale. But si nou dakò ak sa ke Franco Love di a, pa ezite kite sa nan yon kòmantè. E si nou pa dakò, kite sa nan yon kòmantè ankò, but l ap vrèman enpòtan pou mwen menm. San n p ap ajoute anyen ankò, an nou li tweet ke Djaby te fè pou l te afime ke Fantom s on nèg ki fò e l merite respè. An nou li tweet sa avè m. Misye fò ok. Se vre team mwen te anfas li, men mete respè devan non misye. Se konsa ke Djaby li menm, li te pale apwopo de Fantom, e nou konnen Fantom se onorab rap kreyòl la, papa swadizan. Ok. Touswit n ap pase nan news Mechans-T a, nou gen twòp wout pou nou fè, nou pa ka nan mize, but nou pral pale w de Mechans-T ki beef Wendy King, jan m te di l deja. Avan nou ba w plis detay de fason Mechans-T beef Wendy King lan, ann pran yon ti tan pou n remèsye kèk atis k ap fè yon bèl travay pou rap kreyòl la nan moman an la. Nou gen pou n remèsye Mechans-T, Fantom, Blaze One, Toby, Wendy ak anpil lòt atis, but m pa twò sonje yo, men anpil lòt atis k ap travay, Kenèf Fest, Défi Poète Révolté, anpil lòt atis k ap travay pou rap kreyòl la rive, but m te ka di w 2019 la, rap kreyòl te pran yon move baf. M te ka di w ke rap kreyòl te pran yon move baf, moun te prèske pa tande rap kreyòl ankò, but atis yo travay, yo remonte moral yo, but y ap fè bon bagay, m ka di w nan moman an la, rap kreyòl ap mache a mèvèy, ok. Fè l pou ou, fè l pou mwen. Rap kreyòl chaje rapè, nou pa ka konte sèl sou mwen. I don't care si konsekans yo rive tonbe sèl sou mwen. Mwen m ap kanpe king menm lè ta voye sèl sou mwen. M ap rete king menm lè ta voye sèl sou mwen. Byen ke nou gon ti remak pou nou fè la, lè l di ch, se avèk Chichi l ap pale. M wè anpil moun ap kache, kon dirab Blaze One kache nen, ap bwè dlo sal, but m pa nan bagay konsa, avèk Chichi l ap pale. Li di, m ap rete king menm lè Chichi ta voye sèl sou mwen. Mechans-T li menm, li te pale. E nou konnen ke rap kreyòl gon king deja, but si l fè tèt li pase pou yon king, nou konn sa sa vle di, but èske nou wè sa se yon beef li ta dwe oubyen li just fè yon rim konsa pou l pase nan mizik la byen alèz? But n ap wè ankò nan yon lòt videyo. M swete ke l te fè nou plezi. Tchaw tchaw, m ale!